Bonjour, bonsoir a tout moun. Nenpòt kote nou konekte, Tizon le Specimen. Nou di n bonswa e byenvni. La n ka remake nou Fò Libète. Nou nan antre Fò Libète a, nou nan bèl antre Fò Libète. La m panse e nou debake, nou pral pèmèt ou menm ki lakay ou gade kòman preparatif yo ye pou kanaval la ane sa a. Kanaval 2025, kanaval nasyonal byen antandi, k ap fèt nan vil Fò Libète. Enben, jodi a se youn nan dimanch pre kanavalèsk pou ane sa a nan vil la, pou ane 2025, nan vil Fò Libète. Enben, TZ avèk tout ekip la nou debake pou n vin gade kòman sa ye, pou n vin fè w viv kòman sa ye nan vil Fò Libète. Men avan m ale pi lwen, fò m ta remèsye tout sponsò Tizon le Specimen yo, lekip de CISC Canada, PDG Michel Hilaire. Fò m remèsye MH Mode Révolution, Michel Hilaire également, epi ASQ, ki se Académie de Sécurité du Québec. Ou menm ki nan vil Okap, ou menm k ap vin nan kanaval, ou bezwen yon machin serye, yon machin k ap woule swa, woule dous sou tout wout nan peyi a, se Flex Rent a Car. Jan nou wè mayo a sou mwen la a, depi se Flex, w ap woule swa 47 65 65 43, rele yo, pran machin ou pou vin nan peyi Dayiti, vin rilaks ou nan nò, nòdès peyi a. Epi pou n fini avèk sponsò yo Pekenito k ap filme pou nou, Zo Izi, Jude Enpòtan ki la a. Ou menm ki Etazini, ki bezwen voye bay pou fanmi w, bwat pou fanmi w, 10, 15, 30, 100, 200, 300 bwat pou fanmi w, chwazi Wonderful Good et Service LLC. M panse lè w chwazi konpayi sa, lè w chwazi ekip sa pou voye machandiz ou pou voye afè w an Ayiti, tèt frèt, e Tizo ki di l, pa gen dout nan sa. Bon, kounye a Pekenito, fè n ap salye Jezi dabò sèl. Fò m di w telefòn ki nan men w la, Jezi dabò sèl wi. Bon, la moun yo, nou nan, nou sou gran ri Fò Libète. Nou ka remake solèy la cho anpil. Solèy la vrèman, vrèman cho. La a, m panse m pral sèlman fè nou fon ti gade espas sa. Peke n fon ti janbe men. Men la a, daprè sa m aprann, espas sa a ta sipoze se la a cha yo reyini, se la tout cha yo vini pou pakou a demare a kou si yo al nan vil la. Men m poko vle di anyen, paske m poko rive anndan vil la. M pral gen chans pou m rive anndan vil la talè. E nou menm ki avè nou pral swiv. Moun k ap mande chapo, monchè, m bliye, m bliye kepi, m bliye, m bliye chapo. Mèsi paske nou renmen m anpil. Espas sa a, daprè sa yo di n, se la a cha yo pral estasyone oubyen mete yo la a pou premye, dezyèm, twazyèm jou gra. Mentenan, jodi a deja, kounye a nou pral fè yon ti analiz. Jodi a 16. Kanaval la, se pou 2, 3, 4, pa vre? 2, 3, 4 mas. Nan mwens ke 2 semèn, se pral kou danvwa oubyen premye jou gra la. Premyè sware pou kanaval nasyonal. Lè w di kanaval nasyonal, se tout imaj peyi a. Se tout peyi a an jeneral. Se vre gen difikilte, gen anpil pwoblèm nan kapital peyi a. Lè m ap gade yon manman k ap eksplike kòman bandi, nèg a zam, pran pitit li nan men l, yo lage l nan dife. Yow. M pa vle pale de bagay sa. E m panse ta sipoze gen anpil preparasyon k ap fèt. Mesye, m ap onèt avè nou. Jan m di nou m poko rive anndan vil la. Men se depi lavèy fèt pou konn si fèt ap bèl. Se pa la dòmi nan je w pran je kabann ou. Si te sèlman sa m wè n fè la a kòm preparasyon pou kanaval nasyonal la mesye, bagay la tris. Bon, jodi a 16, Jodi a se 16 fevriye. Premye jou gra la ta sipoze 2 mas. Jiskaprezan nan minit m ap pale avè n la a, se sa m wè toujou. Kòm m pral rantre nan vil la, m pa konnen si gen lòt bagay ki fèt, si gen stage ki kòmanse fèt, si gen anpil asenisman ki kòmanse fèt nan vil la, m poko konnen. Men, mwen menm, kòm se pou la premyè fwa m vini pandan epòk kanaval la, m te tyen aske fanatik TZ yo, fanatik Tizole Specimen yo, fanatik TZ yo, pou n gade, pou n viv kòman sa ye. Yon lòt fwa ankò, m ap di nou, nou nan vil Okap, nou nan peyi a, nou bezwen machin serye pou n woule. Se woule avèk Flex Rent a Car. Rele yo, fè kontak avè yo, m ban n garanti n ap satisfè. Paske Flex Rent a Car se number one nan vil la Okap. 47 65 65 43 8 60 796 47 78. Brèf, Pekenito solèy la cho anpil m pa ka rete twòp, jan m di n nan la, jiskaprezan se sa m wè toujou. Se sa mwen wè toujou nan vil Fò Libète. Nou pral vanse, nou pral vanse pou pi devan, pou n fè moun yo wè ki preparasyon k ap fèt, si genyen. Mwen m te di sa, an 2013, kanaval nasyonal te fèt nan vil Okap, se fatra ki te rete pou nou aprè kanaval. Mwen espere se pa menm bagay la pou vil Fò Libète. E dayè, yo anonse manif demen nan vil Fò Libète pou di leta non yo pap pran sa nan men yo paske si wap fè yon kanaval nasyonal jiska prezan poko gen anyen ki fèt nan vil la sè ke se yon bagay wap vin wap vin ou depoze ba yo sa vle di moun nan zòn nan pap pap benefisye anyen m espere mesye yo pran konsyans si yap fè si yap fè yon kanaval nasyonal bon yap fèl Fò Libète ke moun Fò Libète benefisye yon bagay Peke solèy la cho ann avanse pou pi devan ann avanse pou pi devan pandan nap salye pdg Johnny Flex Flex Rent a car ou bezwen woule fre ou bezwen woule swa se Flex Rent a car antouka pataje live la. Pataje live la tout kote pou nou kapab pou nou kapab fè plis moun viv sa kap fèt la a. Pa bliye, pa bliye nou la a se gras nou la se gras Flex. Rent a car. Jan w wè l nan machin nan la, kontakte nimewo sa yo rapid vit pou kapab rezève machin ou pou vin nan kanaval, rezève machin ou pou ale nenpòt kote nan peyi a. Ou vle woule swa, ou vle woule clean, se Flex Rent a Car, nimewo a se 47 65 65 43, nimewo yo disons mieux, 60 8 60 796 47 78. Flex Rent a Car, woule swa, woule dous. Jan m di n nan nou nan vil Fò Libète. E desann vit la mwen. Nou nan vil Fò Libète la a, nou pral pèmèt fanatik TZ yo dekouvri kisa k ap fèt, kisa k fèt deja, kisa k ap jere nan vil la. Ok. Si nou mèt lage. Fò m di nou, jan nou wè m ap woule swa la a, e flex li ye wi. Flex Rent a Car. E pa bliye egalman nou la se gras a MH Mode Pekenito. MH Mode Revolution depi Montréal, CISC Canada. Epi m ap anonse moun Montréal yo 17, 13 jen, 13 jen m ap nan vil la. Pa bezwen kouri twòp la non bro. Paske m wè yon seri de bagay make la, genlè se pyès sa yo y ap fè nan wout la. E gwo koze wi. E fòm pyès sa yo y ap fè nan wout la la a. E gwo koze mesye, antouka. Fanatik TZ nou menm n ap di l jan l ye a. N ap fè w viv li jan l ye a, san n pa retire, san n pa mete. Wonderful Good and Service LLC Nenpòt kote n ye nan mond lan, nou bezwen voye afè nou Ayiti, se chwazi Wonderful paske nou menm se solisyon nan zafè shipping. Repiblik Dominikèn, ou bezwen voye bagay ou Ayiti, ou bezwen voye bagay ou ou Etazini, ou bezwen voye bagay Ayiti san pwoblèm, kontakte yo nan 3 5 3 20 50 81 2 12. Pou moun ki nan nò ak nòdès peyi a, kontakte nou nan 2 12 9 60 34 08. Latibonit, 509 33 81 72 72. PDG Johnny, Flex Taxi Rent a Car, Flex Rent a Car, n ap flekse yo. Pa bliye, m ap di n sa, w ap vin nan kanaval, w ap vin an Ayiti, ou bezwen machin pou woule swa woule dous, pou woule byen se Flex Rent a Car nan vil Kap Ayisyen. Dayè, ou fin desann èpòt la la, pa menm bezwen mache anpil, w ap tou jwenn biwo nou devan èpòt la. Nou se Flex. PDG Johnny, bon bagay frè m. Si w fenk monte anba live la, nou menm nou ateri nan vil Fò Libète. Nou vin montre w kòman sa ye, vin montre kisa k ap fèt nan vil la. Jiska prezan, sèl mwen menm, m pa wè anyen. Jiska prezan. Sèl ti espas kote yo kraze raje yo la, kote yo di cha yo pral kanpe a, men, an tèm damenajman, pa gen anyen jiska prezan. E se youn nan rezon ki fè ke moun Fò Libète anonse manif demen. Antouka. Mwen menm TZ m la pou m di l jan l ye a. San n pa retire, san n pa mete. Ou menm ki anba live la, w ap wè tou. Paske jodi a se dimanch. Se dezyèm dimanch oubyen twazyèm dimanch pre-kanavalèsk nan vil la. Mesye, antouka. A yo grav. A yo pa piti. M la. Respè frè m, bon bagay. PDG Johnny, tout bagay sou kontwòl wi, tout bagay sou kontwòl. Yeah, bon, ou konn kesyon m ap poze mesye. E, èske se jou kanaval la nèg yo pral jere bagay fil kouran sa yo ki pase anlè a? Sa se 1. Èske ti espas pou wout la, nèg yo p ap eseye elaji yo pou anpeche moun tonbe? But, paske wout la etwat anpil mesye. E pral gen stage. Menm lè p ap gen stage sou tout pakou a. Men, antouka. Ban m pa di plis papa. Sa pa pè chalè pye atè mesye. Mezanmi o, pye atè mesye. Ah, la grav. Cho Gogo a, frè m, prezidan Gogo anfòm, brother. Epi tou fò m di nou, jiska prezan, Klass kontinye ap vini dwat wi, tout kote l pase papa. Tout kote Klass pase pwoblèm wi. Moun yo ki anba live la, depi n ap vin Ayiti, on sèl kote pou nou ale lwe machin nou se nan Flex Rent a Car. Jan m sot di l la la a, nenpòt modèl machin ou ta bezwen woule. Oh, genlè se anba pakou ap kòmanse. Genlè se anba pakou ap kòmanse, mesye. Antouka. Sa se yonn nan cha yo, wi. A, yonn nan cha yo. Ay, antouka, nou menm nou la. Erezman n ap woule swa avèk Flex, nenpòt kote ou ye nou la. Amwey. Ala anpil. Bay machin sa pase. Men tout la yo mesye. Tout espas sa yo. Se pa ki ta sipoze gentan prèske, gentan fin amenaje lontan wi. Kanal sa yo ta sipoze gentan fin netwaye. Moun pral tonbe ladann. Fon ti ralanti la bro. Ann imajine n, mesye, lè n konnen kantite moun ki konn devan septan Tropicana a, e ekip, ban m site djaz sa yo sèlman paske yo menm ak yo deja konfime. Imajine w, on nèg ki gen mechanste p ap lage moun sa yo nan kanal la la a. Fòk omwen ta genyen. Yeah, m te di sa wi, m te di sa nan pòs. M te di pou kanaval nasyonal pou Fò Libète a, fòk moun k ap nan lojistik yo, se pa bay ti zanmi. Yo pa chwazi sou baz zanmitay, men se moun ki konn domèn nan, ki konn sa k rele lojistik. Paske anpil fwa, nèg la panse lojistik se sèlman vin mache sou lari epi retire bouwèt. Se sa k lojistik. Brother, antouka, ann avanse tande. Mwen espere, ou konn sa k di? M t ap tande majistra yè, nan entèvansyon l fè, li di gen anpil bagay k ap fèt. Majistra, m ta renmen wè w jodi a pou n fè yon ti pale. Omwen w a ede m idantifye sa k fèt deja yo, paske mwen menm m poko anyen. Yon moun ki gen kontak majistra, silvouplè, voye l pou mwen. M ta fè yon ti pale a majistra. Paske majistra di, gen anpil bagay ki fèt deja. Jiska prezan m poko wè anyen. Majis souple, si w la a, m ta renmen gen kontwòl ou wi. Trè enpòtan. Paske nou pa ka fè yon peyi sa mesye. Bon, gen lè gen yon mas konpa nan vil la tou wi. Bon, ann serye. Ann serye, mesye. Ba lo non leta. Kenbe mwen, kenbe mwen. Enben, èske y ap kraze kay sa yo ki la a tou? Ouvè pou mwen, bro. Welele. Ay. Tiso, kòman plas lan la pou rete Fò Libète? Pa gen danje non. Leta. Poze. E m gen yon gran plantè avè m la, misye se Promo Kreyòl, youn nan jèn ki toujou òganize anpil aktivite nan vil Fò Libète. E m pral fè yon ti pale a misye la. E gade, w ap pran yon lòt mikwo, pran l pou mwen. Yeah. E, se li menm ki anndan valiz li, nan espas li ye a. E de li, gen youn ki tou le twa ladann, se pa li menm. W ap wè li pou kò l. Lan nan ti sak la. Vakabon, n ap kraze w. Mesye, mesye, se yon chèf li ye. Sa se, a se ti mwen ki debake. Mesye, a gen la papa, poze. Mesye, mesye, nou pase nan move bò a wi. Bò k danje a nou pase ladann la wi. Antouka, ou pa wè l bro. Li menm sèl ki ladann e pa li. Lòt sa, men li menm l anba mwen monchè. Promo, ann fon ti pale non. Moun yo, nou konnen e live mwen ye. Peke vin kenbe mwen, please. Ap kenbe mwen. Ok, banm bay, banm bay promo. Bay promo mikwo. Mèt kenbe l nan men promo. Kenbe l, kenbe l, kenbe l. Bon! Nou pè, nou pè. Wi, e flex li ye, e flex li ye. E flex li ye, monchè, ou konnen ti zo pa ka woule nenpòt ki jan. Ou konnen, Wè. Wè, flex, flex. Sa fèk antre? Flex, flex, flex li ye, wè. Frè m vin non. Nou pral nan tablo a? Pou Non, kite l, mas konpa sa fè pa m. Jude, mete n anlè. Bon, Fò Libète, jan n ka remake l, nèg yo pè solèy la mesye. Y ap di m al nan lonbraj. Ok. Non, n ap pran bèl antre a. N ap pran bèl. Tande monchè. M ap tou pran ansanm avè w tou. Lè nou mèt fon sèl entèvyou. Promo. Nou live la brother. E avan tou n ap di moun ki sou Facebook yo, sa se Promo Kreyòl e Mèt Nòdès la. Se yon jèn ki gen anpil potansyalite. M te etone anpil lè m ap gade komite, komite ap fèt, misye pa t ladann, m pa konn si se chwa pa l. Mete nan bro kòm nèg isi a, kòm moun ki toujou involve nan tout aktivite kiltirèl k ap fèt. Kanaval nasyonal nou konn sa sa vle di deja pou peyi a. Ou menm kòm moun zòn nan ki toujou ap, ki nan toujou nan tout aktivite, kòman ou wè preparasyon yo, èske ou wè gen bagay ki fèt deja, si wi sa yo ye, kòman ou wè bagay yo? E m ap salye tout super branche Tizo le Specimen, tout moun k ap swiv show sa nan lè sa, ou di moun ki gen pou swiv li. E Tizo m ap di w pou m onèt ansanm avè w, jiskaprezan se la grande enkyetid pou popilasyon fòdofinwaz lan an tèm de preparasyon sou le plan enfrastrikti woutyè e pou resevwa kanaval Fò Libète a. Tout moun ap mande èske n ap resevwa kanaval la konsa, kisa k ap fèt piske nou poko wè okenn anjen lou ke nou konnen ki la pou fè wout yo, pou kraze, pou yo refè, pou yo met asfalt. Tou senpleman nou remake nan Kafou Chivri, e espas ki netwaye pou yo resevwa, pou yo mete cha yo. Men nou wè yo make wout yo, nou pa konnen nan, bon nou pa espesyalis nan sa yo, nou pa ka di nan 2 semèn yo pa ka fè l, ni nan yon semèn yo pa ka fè l, ou di mwens nan 3 jou yo ka fè l, nou pa ka bay anyen. Men tou senpleman nou remake ke pa vrèman gen yon gran deplasman e de materyèl yo ki fèt anndan vil Fò Libète pou kapab vin fè travay ou di mwens travo denfrastrikti woutyè ki mande pou nou resevwa pakou kanaval la anndan vil Fò Libète. Ok, e m panse mwen menm m sot vizite pou kò m, men èske jiskaprezan pa janm gen kenn ofisyèl ki vini la pou fon ti pale avè nou de kanaval la, bay nou detay, paske m ap gade majistra ki di majistra gen travay k ap fèt. Bon, si se pou resevwa, nou resevwa anpil. E dè manb nan komite kanaval la toujou prezan nan vil la, nan komite santral la. Gen, jodi an la, te gen vis prezidant komite kanaval la ki te la, ki te prezan nan vil Fòlibète, ki te vin fè kèk tchèkòp sou pakou kanaval la, ki t ap vin eseye fè yon brifing ansanm avèk kèlke manb anndan sosyete sivil la, anndan popilasyon an. Oke. Men, otorite, dizon, minis kilti lan pase nan vil la deja, gen lòt moun ki pase, men mwen menm mwen pa plase, mwen pa ka konnen kisa k ap fèt vrèman vre pou nan semèn k ap vini yo la, ou di mwens pou ta resevwa kanaval la nan jou k ap vini yo la. Ok, se vre, se vre ou pa nan komite kanaval la, men lè n gade espas sa, se enposib cha p ap ka pase la. Èske sa kote ap fè pa cha yo pase? Bon, ban m di w, sa gen anviwon 5 ou 6 an de sela, menm 4 an menm, si m pa, paske m pa raple m egzakteman. Jakito te eseye fè yon pakou kanaval nan Fò Libète. Se nan kwen cha, se nan kwen bèl antre a la, sou bò dwat bèl antre a la. Pakou a. E si w ap regade byen, w ap wè gen yon twon pyebwa la, kote ke te gen yon pyebwa la, yo koupe l. Se jis m panse ke se pou yo kapab fè cha alèz, pou l kapab devye la kote bèl antre a pou l kapab pase. Men mwen menm, sensèman, m pa ka di w anyen. Daprè sa m tande, y ap kòmanse devan sante piblik pou l al fini sou pwent plas la. Men mwen menm, mwen pa ka bay yon kenn. Kot bagay sante piblik la ye la? Se deyò vil la, nan antre vil la. Lè w fèk ap antre nan vil la, se la m tande. Men m pa ka di w vrèman vre, piske gen plizyè pwopozisyon ki fèt, gen plizyè altènativ, gen plizyè demach k ap fèt pou yo konnen kijan y ap fè pakou kanaval la, men mwen menm m pa ka di w ojis paske komite rejyonal la poko kominike vrèman vre kisa k ap fèt, ki kote y ap le stand, kijan pou nou moun fè e rès popilasyon ki vle patisipe nan kanaval la pou yo fè biznis, kote y ap enstale yo, kisa k gen pou fèt. Ok, jis avan nou rive sou pwogram pa w la, sa k pase ou pa nan komite? Ou menm ki pa t chwazi nan komite oubyen yo pa fè apèl a w? Bon, monchè, ou konn peyi Dayiti se yon peyi ekip li ye. Donk, si w pa fè pati de ekip, si w pa ekip moun k ap òganize la, ki nan pouvwa a, ou wè sa m di w lan, ou pa ka la. Donk, nou menm bò kote pa nou, nou pa gen pou nou fache lefètke nou pa la, lefètke nou konnen potansyalite nou, konn sa nou kapab fè. Pa prezan pa vle di ke pou nou pa pote kontribisyon pa nou nan kanaval la, tankou jan m ap fè l la, m ap, mwen entèvyouwe, m jwenn plizyè entèvyou, m pale de kanaval la. Mwen menm bò kote pa m, mwen òganize le 20, m ap òganize le 22, se sanse yon bal maske pou vil la, ou wè sa m di w lan, e pou resevwa kanaval la, tout sa yo. Donk, e pa paske nou pa ladan l pou nou di ke, m dakò, m dakò. ke kanaval la pa bon, komite ki la pa bon. Tou senpleman, nou swete yo pote bon fwi, piske vil Fò Libète, tout moun renmen vil Fò Libète, tout pitit vil la renmen vil la, donk yo ta renmen wè bèl imaj ap vann de vil de Fò Libète. E mwen menm m toujou di sa, se yon vil ki trè pwòp, sof ke nou pap pran mèri a jan l ye la a pandan epòk kanaval la, serye. E fò m di w an pasan, fò m di w an pasan, majistra a se te yon pwomès kanpay li, depi l fin monte a li di w li, meri sa pa ka pa fèt. Men manda l fini, li nan enterima, meri sa poko janm fèt, menm kloti meri a poko fèt. Donk m pa di sa pou m kapab fawouche l, men se pou m montre w se yon peyi an dezòd, nèg yo pa kenbe pwomès yo. Ann rete sou bote vil la, fò m di se yon vil ki trè pwòp, se yon vil m panse lè yon moun vin ladan l ki vrèman pezib, dayè se yon kote m abitye vini nan pwogram oubyen m konn pase wikenn mwen la a, m felisite moun zòn nan, m p ap felisite leta. M ap onèt avè nou tout ki la. Se nou menm nan zòn nan. Si te pou leta, vil la pa t ap pwòp jan l ye la. Se moun zòn nan ki merite respè a. Se yo menm ki pwòpte vil yo, se yo menm ki jere fatra yo, se yo menm ki jere tèt yo. Se menm jan tou tout lòt vil nan peyi a ka pran egzanp sou vil Fò Libète. Okap, Wanament, ki tou prè nou la a, ka pran egzanp sou Fò Libète. Moun Tou di Nò, Tou di Nò pa nan nivo n ap pale la a. M dakò avè w. E m panse nou sipoze pran egzanp sou Fò Libète. Paske, m ap di sa ankò yon fwa, si te pou Leta ayisyen, vil la pa t ap pwòp konsa. Men se moun zòn nan ki konnen se lakay yo l ye, se salon yo l ye, yo pwòpte l chak kote. Imajine w, m poko janm pase devan pòt kay m yon pil fatra. Non, monchè, se de vyèy abitid ke. E gen anpil pyebwa nan zòn nan. Wi, ok. Se de vyèy abitid ke jenerasyon aktyèl la kenbe. Paske mwen menm lè m t ap grandi, m ap vin nan vakans nan vil Fòlibète, m te toujou leve jwenn grann mwen. 5, 6 è di maten deja ap bale rive kay vwazin Zaza. Ok, vwazin sa kòmanse nan pwent kay pa l la pou l rive nan. E sesi w ap wè chak maten lè w leve nan vil la, ou jwenn tout moun bale yo nan men yo, anvan yo bale devan pòt kay yo, yo kòmanse bale lari an, ensi de swit, tout moun bale devan pòt kay yo. Chak moun fè yon bagay epi vil la rete pwòp. M panse nou ka pran sa kòm modèl, kòm egzanp. An nou pa kopye sa k pa bon yo sèlman, an nou kopye sa k bon yo, an nou fè tankou Fòlibète, tankou moun Fòlibète. Yo p ap tann se leta pou vin pwòpte pou yo pwòpte pou tèt yo. Si leta vin bay ti kout men pa l. Se byen, n ap pran l. Mèsi. Yo menm, y ap fè afè pa yo. Mentnan, bro, nou konn sa kanaval deja. Kanaval nasyonal. Kantite volim moun ki pral vin nan kanaval. Mwen menm sa t ap pase la a, m gen anpil enkyetid. Konsènan de bò yo, fò ta gen bagay ki fèt pou pwoteje moun k ap vin nan kanaval yo. Paske, yon djaz tankou Septen Tropicana konn volim moun yo konn genyen. E gen moun ki vin nan kanaval, yo vin danse. Men gen moun ki vin fè movèz fwa. Gen moun se mechanste yo vin fè. Yo pa kyè non pli. Chak moun gon enterè diferan. Yeah. Yon moun pa p deranje pou l lage yon moun nan kanal la. Bon, mwen m te di sa talè a, m espere komite lojistik la. Se pa moun ki sèvi sou baz ti zanmi, sou baz klanik, sou baz ti ekip. Bon, se moun ki konnen domèn nan ki pou jere sa, paske sa ka gen plenyen aprè. Mwen menm, m pote yon konsèy a yo, si yo vle, y a pran l. Mentnan bro, oh, konba ap kòmanse? Konba ap kòmanse. Nan Wo Maren. Wo Maren? Mwen menm m ap tann yo la. Mentnan bro, 22, se pral afè pa w, ap gen Fantom. Ap gen anpil lòt atis nan pwogram nan. Bay nou yon ti detay de de sware sa a? Monchè, sware sa a, jan Pwomo Kreyòl konn abitye òganize l, se yon sware de grande envergure ke n ap prepare la. Se youn nan rezon nou pa chache klèb pou nou fè l, nou fè l nan centre ville la, nan yon lari kote ke n ap bloke yon twonson wout, kote ke pou nou kapab resevwa, dizon, m pa vle antre nan lojik, se yon bal maske ke l ap ye. Ok, se The Game of Mascarade. The Game of Mascarade la, se pwojè The Game ke nou te lanse depi mwa novanm pou ane 2025 lan, kote ke kanaval la vin lanse nan Fò Libète, nou kapab di ke nou kontinye avè l nan yon vèsyon kanavalès, kote ke nou di se The Game of Mascarade. Ap gen konkou k ap fèt anndan la, ap gen anpil konkou, ap gen anpil entèraksyon ant piblik e animatè, ap gen de bon DJ tankou DJ Chris nan Trou du Nord, DJ Jay nan Trou du Nord, nou gen DJ Peter ki se mèt beton an an matyè kanaval. DJ Peter Vibe. DJ Peter Vibe lari a. Bon grenn DJ. Ok, n ap gen DJ Flash, n ap gen anpil bon DJ atè a, akonpanye de El Chapo, gran animatè k ap soti nan Kap Ayisyen. Epi n ap gen moun k ap host sware sa, se Fresh Da King avèk Alfredo Classic de Wanament. Donk, nan vizyon pa nou, n ap planifye pou nou vann yon bèl spektak kote ke piblik lan kapab di ke la yo te vin nan yon spektak, kòm dabitid lè yo vin nan yon spektak de pwomo, ke Pwomo Kreyòl la abitye òganize avèk Raphaël Entreprise e Pak Pierre Louis. Donk pou yo di ke yo te satisfè de sware sa. Antouka frè m, m swete w deja siksè epi pa bliye si w bezwen machin pou woule fre, woule dous nan vil la, se Flex. Flex, tout tan. Flex Rent a Car. Rent a Car. Mèsi Tizo. La Flex epi tout bagay jere. Se mwen pou di w mèsi, se yon plezi. Lanmou frè m. Ok, bon bagay. Se te yon bòn fèt. Jere kanaval ou, jere fèt ou. Epi mwen menm, 22 m ap la wi. Tout piblik la, randevou 22 nan Fò Libète. Mèsi. Antouka, jan nou sot wè l, nou sot fon ti pale avèk Pwomo Kreyòl. Enjenyè m pale w. Nou wè gen enjenyè Claude nou wè la a. Enjenyè Claude. Oh! Jude, m fon ti pale w men. Sa se enjenyè Claude. Nou konnen enjenyè Claude te fè aksidan malerezman. Konnen fi a nan bòt, m pa ka soti. Enjenyè Claude nan bòt, malerezman. Pye enjenyè Claude nan bòt, malerezman, dizon. Enjenyè Claude ki pa ok ditou. Enjenyè Claude, m swete w bon retablisman, frè m. Mèsi, mèsi. E kòman sante a ye kounye a la? Byen, alò, nan moman la, sa k fè ou wè m nan lari la, se yon medsen ke m t al wè, yon òtopedi, paske nou konnen dwat pous la kraze nèt li menm. Ou aprè, mwen genyen 3 bòt diferan la. Mwen gen yon bòt yo fè avèk yon plak pou dwat pous la, ou ka pase pa la, w ap wè l. Men li menm, menm bekin yo poko rekòmande pou m kapab pran ansanm avè l. Aprè sa, nou gen tout la ki gen frakti entèn yo nan janm mwen, ou konprann, jiska jenou an. Se sa k fè ou wè yo mete bòt sa rive jiska zòtèy lan. Aprè sa, anba plat pye a ankò, gon lòt pwoblèm. Men nan moman yo la, doulè a tèlman depase mwen, kote m ye malfeti a, mwen te jije bon pou ke mwen t al wè yon medsen òtopedi pou yo kalme, yo ka konprann jan sitiyasyon an vrèman di, vrèman di, e mwen gen randevou lopital aprè 15 jou pou lopital kote m te ye a pou yo retounen fè radyografi, men mwen te bezwen detèkte egzakteman kisa ki pwovoke tout doulè sa yo. Devèn pou mwen oubyen malere ke doktè a pa prezan, kounye a li m ap oblije tounen jis Twou di Nò la, nan CMFCO pou ke mwen wè si m te kapab jwenn yon medsen pou l te kapab fè swit nesesè avè mwen. Enben, enjenyè m pa vle kenbe w twòp, m swete w bon kouraj, kenbe rèd, bon retablisman frè m. Mèsi, mèsi bokou. Kenbe rèd. M panse se te enjenyè Claude ki te la. Nou gen yon lòt enjenyè la. Enjenyè, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. E, bon, m pa vle kenbe w twòp paske se mwen k avèk enjenyè Claude. Ok. Se, kòman travay kanal yo ap avanse pi devan la? Malfeti, KPR, alò, se yon plezi pou n pale de kanal. Konnen depi yon kote mwen fò n pale kanal. Egzakteman, ou se nèg kanal la. E, alò, malfeti ap avanse trè byen, e difikilte yo sanse gen lòt bò a, yo gen ti pwoblèm e asye, epi yo gen pwoblèm plywood 2 pa 4, se sèl sa ki pi gwo sousi, pi gwo sousi mesye yo lòt bò a. Enben, m espere mesaj la pase, yo tande ki pwoblèm ki genyen, depi yo pale sou Tizo a, tout bagay, tout bagay posib ak Tizo le spécimen. Pa gen danje frè m, anpil lanmou. Respè, mèsi. Bon, e m panse m ta sipoze fè yon ti avanse pi devan, al montre moun yo anndan vil la. Epi aprè pou n al kòmanse kote pakou ap fèt la la. Men san n ale non. E Kenito, lage. Ou menm ki anba live la, se konsa sa ye. Nan vil Fò Libète, nan vil Fò Libète, e m panse Ti Zola, Ti Zola, nou pral, nou pral, nou pral moutre n bagay, nou pral fè bagay ansanm. M bezwen vin avèk kèk nèg m pa ka m gen mwayen pou N ap planifye, n ap planifye. Bro, desann janbe non. Avèk ou wi. Yeah. Pa bliye n toujou nan vil Fò Libète. E nou toujou nan vil Fò Libète. Pou kanaval nasyonal. Enben jodi a se yon dimanch. Se dimanch pre kanavalèsk nan vil Fò Libète. Ou mèt avanse bro. Mwen gen yon ti mouvman la, m gade sa l ye. Frè m, zanmi m, m la wi. Ekip. Lyonel. Ou la M la wi, m la wi. N ap wè? Mwen m nan kanaval la. Yeah, m ap tann ou. Fanatik TZ yo, jan m wè bagay la la, genlè se la wi cha yo ap pase. Jan m wè bagay la ye la. Genlè se nan espas sa a, cha yo pral pase. Antouka, men bèl antre a, y ap fè cha yo pase la. Antouka, m ap la. M ap la, fanatik mwen yo ap la avè m. N ap gade jan n ap fèt. Epi mesye m espere nou sispann a bagay klanik sa, bagay ti zanmi sa. Jiska prezan pèsonn pa konnen ki gwoup k ap nan kanaval. Se yon fason pou n mete zafè pa nou, met zanmi nou. Antouka. E m ap pwofite salye Fresh la ki anba live la. Fresh la zanmi m. Vwadèzil, tèt ti zozo, youn nan pi bèl kanaval jiska prezan k sòti. Lanmou respè frè pa m. Jan m sot di talè a la a, Flex Rent a Car se pi bon an e number one nan. Se pi bon an li ye Flex Rent a Car. Sa bol tann mwen wi. 47 65 65 43. Sa bol! Tann mwen non brother. E 8 60 7 96 47 78. W ap vin nan kanaval, ou bezwen yon machin serye, ou bezwen yon machin, yon machin ki gen nen nan vizaj li, yon machin k ap woule swa, woule dous, se Flex Rent a Car. Rele yo, ekri yo, w ap jwenn bon sèvis. Pa di m pa t di w sa. M sot wè sa bol, m sot wè sa bol la, m pral fè yon ti pale a sa bol. Pral fè yon ti pale a sa bol epi pou n avanse pi devan. Mesye, mesye se pa granmoun nan kanaval, ti jipe chenè. Nou wè Pekenito moun yo, nou wè Pekenito. Ou pa ka ap desann nan kanaval ou toujou nenpòt kòman. Woy. E gwo koze, pa fè djòlè Peke. Fèt baz la kòmanse depi 14 fevriye jiska 15 me. Bòn fèt wi patwon. Mèsi frèm. 14 fevriye, 18 avril, 12 me. Yon bagay konsa li ye. Waw. Avril pa ladan. 14 fevriye, 18 avril, 12 me. Gwo koze. Antouka pa bliye, n ap di nou menm ki nan vil Wanament, Fò Libète, Kap Ayisyen tout kote ki bezwen, ki ta vle e kolabore, sponsorize platfòm sa, nou ta bezwen e kolabore ansanm. Nedou bèl vokal frè m, bèl atis ki gon mizik k ap fè anpil koze sou rezo a la, Nedou bon bagay frè m. E pa bliye kontakte TZ nan 47 00 63 49 32 41 96 69. Moun Montréal mwen yo, 13 jen, m ap Montréal. M ap Montréal, nou gwo aktivite. M ap Montréal, nou gwo aktivite k ap fèt. Ann avanse. M ap jwenn nou devan. Se pral yon gwo gala nan vil Montréal. PDG Michel Hilaire, TZ ap la, nou menm kòm fanatik TZ, se monte vin Montréal, vin nan gwo aktivite sa a, e m ban n garanti n ap satisfè. Ap gen anpil moun la, anpil moun serye ap la. Pami ap gen Jean Jean Roosevelt nan aktivite sa a, ou menm ki Montréal, achte tikè w bonè bonè pou al sipòte mesye Michel Hilaire ki se sponsò TZ. Si n renmen TZ fò n renmen Michel Hilaire. Frè m, poze nan vil la. Mwen poze, m la. Ay. Jiska prezan fanatik TZ, nou nan Fò Libète. E sponsò nou genyen jiska prezan se se Flèch. Flex disons mieux. Flex. Flex Rent a Car. Flex Rent a Car nan vil Cap Haïtien, bò èpòt la la a. E n ap salye lekip de Good Wonderful Good Service LLC. Ebyen ok. E m panse ou menm ki lakay ou ki Etazini, bezwen voye bagay pou fanmi w an Ayiti, ou ka chwazi moun sa yo tèt frèt. Nou pral fè yon ti vire bò plas la mesye epi pou nou pran yon brek paske kanaval la poko kòmanse. Fò moun yo gade kanaval la live wi. Fè jan an. Si gen, pa janm konnen. Ka pa genyen tou wi. Ayiti se yon peyi espesyal. Frè pam bon bagay wi. Pa bliye sponsor yo map tann nou. Ekri n sou 47 00 63 49. Si tout ri nan vil la te konsa mesye. Kanaval la tap move wi. E la a pa gen anyen. Bèl bagay, anpil lajè. Yon multi sèvis sa ye. Antouka, 2, 3, 4, e Fò Libète li ye. Machann yo kòmanse ap anvayi mesye. Kòmanse gen anpil machann nan vil la. E pa kote nou konnen machann fasil non. Mesye, genlè majistra, majistra ap fon jan repentire mèri a. Majis se pa repentire pou nou repentire l. Se e kraze pou nou kraze pou nou refè l. Miray la ap tonbe moun, sa n ap bay moun la? A son stage. Ok, a stage kanaval la devan la mairie. Se gwo koze. Salut! Gade, gade baryè meri an. Mi meri an. Pa ta kwè sa. Pa ta believe that. Ann fon ti avanse mesye bò plas sa. Zagalo met granmoun sou ou. Zagalo, yon lòt fwa met granmoun sou ou. Zigizag zagalo pou yon twazyèm fwa brother met granmoun sou ou. Gran timoun ou gen lespri. Espas sa lèm rive ladann map danse wi nan zòn sa yo. Pa gen cha devanm nan. Pa gen cha dèyèm nan. Non Shabba ap fè kanaval 9. Shabba ap fè kanaval 9. Ta sipoze lage semèn sa. Shabba gon bagay genlè kou an tèlman byen mache papa pou yon sa pa janm si. Pa gen cha devanm nan. Pa gen sa dèyè m nan. E n ap vire devan. Si tout ri yo te laj konsa mesye, se t ap bèl bagay nèt. Se pou se sou boulva m ye la wi. N ap kanpe la. M pa ka vin nan vil moun yo m pa al devan legliz la non papa. M pa fou. M pa egare, m pa twò egare ke sa. Fanatik Facebook yo m pa twò egare ke sa. M desann. Si te pou bèl, vil la bèl wi. Awòl, se sa m tande wi. Nou. Moun ki pa konn Fò Libète, fò m di nou se yon bèl vil. Yon vil ki trè pwòp. Men m espere nèg kanaval sa yo pa kokoratize vil la. Jan m wè y ap fè l la la a. Medam nou bèl anpil wi. A e plas la. Fabien Vincent, m konn Fò Libète monchè. M ap pale de gran ri kot cha yo pral pase a brother. Ok, m konn Fò Libète. M vin Fò Libète souvan e m fè plizyè jou, menm mwa Fò Libète deja brother. Vil la se yon vil ki trè bèl, jan m sot di l talè a, ki trè pwòp. E m te di l se pa leta k fè l, se moun zòn nan ki deside pwòpte vil yo. E anplis de sa pa gen mache pou di mache adwat agoch. Menm mache a, mache fini pou 1 pou 2 l gentan pwòp. Mwen m felisite moun Fòlibète anpil nan sans sa. Èske se pa vil ki pi pwòp nan peyi a? Aprè Sent Sizàn. Aprè Sent Sizàn se vil ki pi pwòp wi nan peyi a. So, m panse mesye k ap fè kanaval yo, m gen kèk konsèy pou nou. Premye konsèy la se ke vil Fòlibète se yon vil ki trè pezib nan tout sans, sekirite, etc. So, mwen espere kanaval sa a p ap vin deranje vil la. E sou menm mesaj sa a, m ap pwofite di lapolis jwèt pou li. M kwè nan yo anpil, m kwè nan lapolis anpil. M kwè nan polisye yo anpil nan nò nòdès peyi a. E lapolis an jeneral, yo p ap vin fè lach. Men mesye, n ap bezwen anpil lòt polisye vin pote lamen fò tou, paske ap gen anpil moun k ap debake. Fòk nou gen kontwòl ni moun k ap sòti, ni moun k ap rantre nan vil. Sa se youn. Dezyèm bagay, mwen espere yon vil pwòp konsa, mesye. Yon vil pwòp konsa. Gen yon mesaj m tann yon kòmantè k ap fè m ri la, moman wi. Jay, Jay Swag, a brother, e pa vre, m pa prete non. Gen tou bèl vokal. Yeah, m espere nan tout kòb k ap pale la yo ki di pou kanaval, omwen lè yon moun vin la aprè de twa mwa, aprè ennan, l a wè te gen yon aktivite ki te fèt, yon aktivite nasyonal ki te fèt la, epi vil la benefisye yon bagay mesye. L ap parèt trist, l ap lèd pou n vin fè kanaval la, epi moun yo fin danse, nou ale, pa gen anyen k rete pou vil la menm. Mwen espere nou fè kanaval sa a, men omwen gon bagay ki rete pou vil la, se pa fatra sèlman, se pa danse sèlman. Yon vil pwòp konsa, nou pa ka vin pou fè yon aktivite ladan l epi pou n pa kite anyen. omwen pou moun zòn nan. So, jan m te di l la fwa dènyè, li t ap bèl anpil, omwen si n te reouvè pò Fò Libète a. Li tris pou on moun gen pò lakay li, but si l bezwen on bagay, se Okap pou l ale, se Pòtoprens anba men mesye dam yo avèk zam yo pou yo ale. M panse omwen e CPT a pliz li mieux vaut tard que jamais li poko janm two ta pou n fè sa avan 3 jou gra yo re ouvè pò Fò Libète a e m t ap di n mèsi e ale legliz la fè bagay afè pa mwen mwen panse. M di tout sa m gen pou m di. E m pral, nou pral pran yon break. E aprè sa, nou pral eseye fè ti pale avèk kèk moun nan vil la. Pa egzanp, n ap poste yo sou paj nou, n ap wè yo. Ok? So, n ap remèsye sponsò nou yo paske, paske san sponsò yo, nou pa t ap egziste. San fanatik mwen yo, m pa t ap egziste. Se pou sa m p ap janm sispann remèsye tout fanatik mwen, tout sponsò mwen. CISC, Centre Investigation Sécurité du Québec, Canada, CISC. Nou p ap sispann remèsye lekip de PHDU, Madam Edith Blin, ASQ, Académie de Sécurité du Québec. Fò n remèsye Wonderful Goods et Services. Ou gen yon bwat ou bezwen voye Ayiti, ou bezwen shipping li nan vil Kap Ayisyen, Fò Libète, Wanament. Rele moun yo kounya la menm nan 33 81 72 72. Dayè yo gen biwo yo nan vil Okap ki nan ri 14 e 15 H. Ok, rele nou la kounya la a menm, nou tèt frèt. 15, 13 jen pwochen, m ap nan lakou Monreyal, Gala de la réussite. Enben, PDG Michel Hilaire, n ap tann nou tout e nou chak nan Monreyal pou n vin selebre, vin patisipe nan gwo gala sa k ap gen anpil atis nan sware sa. Jésus d'abord sèl, rue 9 E Cap Haïtien, Vidéo Design Plus, Bèl Touch Production. Mesye, lanmou, respè pou nou. Moun afè pa m nou ye. Pa bon bagay frè m, pa gen TZ san nou. Moun yo m pral pran break, nou konn solèy la cho e talè depi gen kanaval, n ap gen yon ide de kòman sa ye pou bann a pye e sa k ap gen nan vil la. Mèsi tout platfòm. Mèsi a tout platfòm ki pèmèt live sa pase sou paj yo. Tout moun nèt an jeneral. N ap pale de Guy Wewe, Samy One, Pekenito, Chogogo, a tout moun nèt. Ok, m ap pran yon break e m pwomèt nou, depi gen nouvote, n ap jwenn live la e n ap jwenn videyo a disponib. Pa bliye lwe machin nou nan Flex Rent a Car, Cap Haïtien, w ap woule swa, w ap woule dous, w ap woule fre. A pli ta!